Bonjou, bonswa, byenvini pou yon videyo ke nou te solisite m, nou te mande m videyo sa, donk jodi a m deside fè videyo a pou nou. Donk m ap eseye al rapid paske gen anpil enfòmasyon pou m pataje avè nou sou pwosesis la. Donk m p ap pèdi tan, ann ale. N ap moute sou sit sa ki, nou pral sou Google, n ap chèche DMIC. DMIC se Département d'immigration. N ap antre sou li. Osito ke n antre sou premye link ke nou jwenn nan, DMIC lan, n ap desann, n ap jwenn seksyon sa ki se Notícias, epi n ap jwenn paj sa ki konsa, Autorização de residência para reunião haitianos e apátrides. N ap klike sou li. Klike n klike sou li, l ap redireksyone nou nan yon lòt paj. Paj sa a, se paj ki responsab pou bay notisya, enfòmasyon ofisyèl sou tout pwosesis la. Yon moun ki konn pale pòtigè, w ap vini nan paj sa a, w ap jwenn tout enfòmasyon ke w gen bezwen sou pwosesis la, kòman pou fè tout bagay nèt, tout an pòtigè. Donk, gen tout enfòmasyon, enfòmasyon ke m te deja pataje avè nou, yo la sou paj la, tout bagay nèt, gen menm yon pazapa, yo moutre w kòman pou fè pwosesis la sou platfòm ke mwen pral gen pou m moutre nou talè konsa. Donk, gen tout enfòmasyon, dout, tout dout nou te ka genyen, gen kèk kesyon repons ke yo tou reponn pou nou la. E fòmilè, majorite, tout fòmilè ke n ap gen pou n poste sou sit, sou platfòm kote yo pral fè pwosesis la, ki se Migran Web, m ap gen pou m moutre nou talè konsa. Tout fòmilè sa yo, yo disponib la. Pa egzanp, fòmilè pou fè rekizisyon an, fòmilè ke chamante a, ki se moun ki Brezil la, ap gen pou ranpli, fòmilè ki se moun ki an Ayiti a, chamado. Moun ki an Ayiti a ap gen pou ranpli lòt fòmilè ki gen rapò avèk otorizasyon vwayaj pou timoun, deklarasyon pou di si ou marye oubyen si ou nan plasaj, tout fòmilè sa yo, yo la. Se la n ap vini pou n pran yo. Sa m di w la, n ap vini la pou n pran fòmilè sa yo. N ap klike la, n ap telechaje, n ap ranpli yo. Apre n fin ranpli yo, se lè sa nou pral ranpli, nou pral poste yo sou platfòm nan ke mwen pral gen pou prezante nou la, ki se Migrante Web. Se platfòm sa, se ladann pwosesis sa pral fèt. N ap klike sou li, ann ale, nou pral eseye antre. Donk, osito ke ou antre sou platfòm sa, li pral mande w fòk ou gen yon kont gov.br. Gov.br la, se yon kont ke tout moun ki isi o Brezil, ki gen yon kat de travay oubyen ki gen yon CPF, gen kapasite pou genyen. Se yon kont ki disponib pou pran sèvis nan men gouvènman. Donk, yo itilize l pou yon pakèt bagay, men pou sistèm sa, yo itilize l tou. Donk, si w gen kont sa a deja, w ap just klike antre, ou antre done w yo, epi ou konekte, ou gen aksè a platfòm nan. Premye fwa w ap konekte a, l ap mande w pou bay yon otorizasyon. Donk, w ap just klike sim, epi w ap fin konekte, epi l ap retounen sou menm paj la avè w. M pral fè koneksyon an, nou p ap ka wè paske l ap ouvri yon lòt fenèt. Donk, l ap ouvri yon lòt fenèt, nou p ap ka wè koneksyon ke m ap fè a. M ap fè koneksyon pa m nan mwen menm. M ap konekte, osito ke m fin konekte, m ap retounen sou menm paj la ankò pou nou ka wè tout pwosesis ke m ap gen pou m fè a mwen menm. Donk, n ap akonpanye m. Donk, koneksyon m nan ap fèt rapid, paske kont mwen an, li vrèman safe, l ap mande m kèk enfòmasyon. Ok, m verifye, m antre. Donk, otorizasyon pou m antre. Ok, koneksyon nan fin fèt. Donk, koneksyon nan fin fèt. Donk, osito ke ou fin konekte, l ap tou la anlè a, l ap tou di w men kiyès ki konekte a sou kont ou a, piske l gen enfòmasyon kont ou a, l ap tou di w men kiyès ki konekte. Donk, nou pati pou pwosesis la. Donk, ban m delete pwosesis la ke m te gentan fè pou m ka montre nou pazapa yo. 0. Ok, nou prale. Lè w konekte, paj ou a parèt blanch konsa, san anyen. Donk, pou kòmanse, w ap fè cadastrar processo. Donk, Tipo de autorização, w ap klike sou residência prévia. Área de atuação, w ap desann, w ap wè reunião familiar haitianos e apátridas. W ap klike sou li. Pou amparo legal la, se sèl opsyon k ap parèt, donk w ap tou klike sou li. Pou prazo a, m konseye nou mete prazo rezidans ke w gen an, piske se ou menm ki Brezil la k ap fè pwosesis la, donk mete prazo rezidans ke w genyen an. Si w gen indeterminado, indeterminado a se pèmanan, ou tou mete indeterminado. Si w gen sa 2 zan, sa yo konn rele sa 2 zan, ou ka mete dat prefikse pou mete dat la, ann di konsa pou l ap ekspire 12 desanm 2025, pa egzanp. Ou mete 12 desanm 2025, epi ou sovgade. Donk, nou pati pou dezyèm opsyon. Dezyèm opsyon, requerente. Sa se moun ki Brezil la tou, se enfòmasyon pa l ke l pral mete nan pati requerente sa. Donk, yo mande yon pyès didantite la, gen CPF, tout sa se pyès didantite ke ou ka itilize Brezil. Ou ka chwazi nenpòt ladan yo pou mete. Pa egzanp, ann mete RNM nan, RNM nan nou tout konnen se li ki reprezante rezidans lan. Ou ka mete rezidans ou a la, ou mete enfòmasyon yo, m ap mete kèk enfòmasyon fiktif. Ou mete enfòmasyon, nimewo rezidans ou a la, epi kòm e Brezil ki fè l, w ap mete Brezil la. Brezil, é Brasil an pòtigè. E answit, enfòmasyon sa yo pral vini pou ekri enfòmasyon. Non. W ap mete tout enfòmasyon. Non, yon email. Enfòmasyon sa yo ke m ap mete a, se enfòmasyon fiktif, paske se pa tout enfòmasyon m yo sa. Donk, ou ka mete yon email altènatif. W ap bezwen yon email altènatif ki se, si w vle, paske nan platfòm nan, tout sa w wè ki gen ti etwal bò kote yo, se enfòmasyon ki obligatwa. Ou oblije mete yo. Donk, sa ke ou wè, ou pa wè ki gen ti etwal yo, si w pa genyen yo, ou pa oblije mete yo. Si w genyen yo, donk li toujou bon, sitou gen enfòmasyon ou mete. Yon lòt email, donk, ke si yo bezwen kontakte w, pou yo kontakte w. Donk, mete yon email altènatif, pa egzanp. Donk, sa se email altènatif ke m mete, epi nimewo telefòn. Nimewo telefòn ou menm ki Brezil lan. Epi m klike sou plis la pou m adisyone nimewo telefòn nan. Adrès, adrès, nou konnen Brezil, nou bezwen CEP, CEP la reprezante kòd postal. Donk, w ap mete kòd postal la, kòd postal adrès pa w la, epi yon nimewo, donk nimewo lakay ou, a vrè di. Jan m di nou an, enfòmasyon sa yo ke m ap mete yo, yo pa enfòmasyon lakay mwen vrèman vre. Donk, se jis a tit degzanp ke m fè sa pou nou. Donk, w ap mete complemento si kay ou a gen complemento pou w jwenn adrès la, epi ou fè save. Donk, lè w fin fè save, gen pati anba sa, reprezantan legal. Reprezantan legal la, se si moun k ap fè pwosesis la, donk li minè, li gen sou responsablite yon moun, donk ou ka mete reprezantan legal la. An prensip, se reprezantan legal la ta sipoze fè pwosesis la pou li. M sipoze ke nou menm ki pral fè l, nou pa timoun, donk nou ka inyore pati sa. Donk, w ap just pati pou annex documento. Annex documento a, m te di nou talè a sou lòt paj ke nou te ye a, te gen enfòmasyon sou fòmilè yo ke n ap gen bezwen pou n poste. Se la ke n pral poste fòmilè ki gen a wè avèk moun k ap fè demann lan. Donk, fòmilè solisitasyon, donk, w ap poste l la apre ke w fin ranpli l. Donk, dokiman idantite w, donk, oubyen rezidans ou a, w ap poste l la. W ap poste l la. Deklarasyon ki di ke w ap resevwa moun ke w pral antre a, tou sa, w ap poste l la tou. Dokiman ki pwouve ke ou sou titèl yon moun, si gen, si for le ka, donk, Nan ka pa m, m panse, nan ka pa moun nou menm, anpil nan nou, m panse nou p ap bezwen mete dokiman sa, paske nou se majè, nou se nou ki pran desizyon pou tèt nou, nou p ap bezwen sa. E lòt dokiman pou jistifye, tankou ou menm ki Brezil la, kèk enfòmasyon ke w ap bezwen jistifye si ka pa w la gen yon bagay anplis. Donk, an prensip, se sèlman dokiman sa ke n ap poste. Epi, w ap fè sovgade. Answit, nou pati pou nimewo 3. Nimewo 3 a, se enfòmasyon moun ki an Ayiti a ke w pral mete ladan l. W ap mete enfòmasyon moun ki an Ayiti a. Jan m te di nou an, tout kote nou wè ki gen ti etwal yo, se enfòmasyon ki obligatwa. Pa egzanp, ann di ke m ap antre yon ti frè m, rele Ti Jan, pa egzanp. Mete enfòmasyon Ti Jan, non sosyal la, nou pa bezwen enkyete n pou li, paske se sistèm brezilyen an ki gen bagay non sosyal, kote moun nan ka gen non, yon non ki nan ak de nesans li, men li gen yon lòt non ke yo itilize pou yo rele l, ki pa nan ak de nesans li. Donk, yo itilize non sa pou rele l. Donk, nou pa bezwen, nan ka pa nou an Ayiti, nou pa gen bagay sa. Donk, se non ki nan papye nou an, se li nou toujou itilize, w ap itilize l. Non manman moun ki an Ayiti a, non papa l. Donk, si w pa mete yo, w ap klike sou non informado. Email moun ki an Ayiti a, sèks li, egzanp, Ti Jan maskilen, m ap ranpli pou nou, manman Ti Jan, à vrai dire, lè m mete manman Ti Jan, se non an n ap mete, se à titre d'exemple, non. Papa Ti Jan, non papa Ti Jan, email Ti Jan, Ti Jan, jan m di a, Ti Jan e frè m, tijan@email.com, m ap mete enfòmasyon Ti Jan. Donk, eta sivil Ti Jan, Ti Jan selibatè, Ti Jan fèt, pa egzanp, non, pa 2023, ban m mete yon ane, ann di konsa, Ti Jan fèt an 2002, pa egzanp. Ti Jan fèt 14 novanm, 14 novanm 2002, mete dat. Nasyonalite Ti Jan, Ti Jan se ayisyen. Mete Ayiti, nimewo paspò Ti Jan, GV 30, nimewo ki nan paspò a, pa egzanp, n ap mete dat validite paspò a, ann di paspò a ap ekspire an 2031, pa egzanp, novanm 2031, ou mete 27 novanm 2031, peyi Ayiti. M ap bat si m ka fè rapid pou videyo a pa long. Donk, tout enfòmasyon. Konsila ki pral trete dosye Ti Jan, se konsila Pòtoprens lan, n ap tou mete Pòtoprens epi. Pòtoprens, CP Ayiti. Donk, enfòmasyon sa nou pa bezwen mete l, se enfòmasyon moun ki gen rezidans isi Ayiti. Eskolarite, donk nivo edikasyon Ti Jan, si l pa konn li, si l gentan fè fondamantal, si l gentan fè ekòl segondè, ensino siperyè se inivèsite, tou sa. Se mestrado se metriz, doktorado se doktora, pòs gradyasyon, tou sa, pòs doktora. Donk, n ap mete nivo etid Ti Jan, n ap chwazi youn nan sa yo. Gen konplèt, gen enkonplèt. Konplèt, se lè l gentan fè nivo a, e enkonplèt, si l ap fè l, w ap mete enkonplèt, paske l ap fè l nan moman. Sitiyasyon migratwa aktyèl, ann di konsa, Ti Jan apèn fin lekòl, donk, sitiyasyon migratwa aktyèl, donk n ap chwazi outro hipótese de autorização de residência, paske moun nan antre, l fèk pral antre. Donk, nou pa bezwen outro sitiyasyon migratwa, nou pa bezwen obsèvasyon. Donk, si gon enfòmasyon ke nou, swa nou mete oubyen ki yon jistifikatif nou bezwen fè, nou ka tou fè l nan pati obsèvasyon an, men li pa obligatwa. Done pwofesyonèl yo, done pwofesyonèl yo, li obligatwa pou nou mete done pwofesyonèl yo, men sof ke yo pa pral pran sa an konsiderasyon. Donk, si w se enjenyè, si w se yon machann, ou ka mete l la, donk, w ap klike sou sa. Vendedor, pa egzanp. Vendedor, ou di ou se yon machann, ki se pwofesyon ti jan, ou mete youn, pa egzanp, ou mete l. Ou mete enfòmasyon an la, donk si gen yon lòt pwofesyon ou mete l. Men jan m di nou an, enfòmasyon sa yo pa pral pran an konsiderasyon, se jis bagay ki nan fòmilè yo ke y ap plis pran an konsiderasyon. Men enfòmasyon ke nou te mete anvan yo, y ap pran yo an konsiderasyon. Men done pwofesyonèl yo, yo p ap pran an konsiderasyon, men sof ke pou fini pwosesis la, piske gen pati ki obligatwa, ou oblije mete enfòmasyon sa yo. Donk, ann mete yon adrès pou kote moun nan ap travay la. Jan m di nou an, CEP Brezil, se kòd postal. Donk, w ap mete kòd postal kote moun nan ap travay. Kòm ou menm k ap ranpli pwosesis la, m konseye w just mete kòd postal lakay ou pou pati sa. Men pati sa, m di nou, yo p ap pran l an konsiderasyon. Donk, ann di ke nou pa bezwen fin ranpli rès sa yo. Donk, eksperyans pwofesyonèl, ou ka bay kèk enfòmasyon sou eksperyans pwofesyonèl, sa w fè deja, sa moun nan fè deja, à vrai dire, moun ki an Ayiti a, epi n ap kontinye. Jistifikatif la, ou oblije mete yon jistifikatif. Poukisa ke w ap mande otorizasyon rezidans previa pou moun sa ki an Ayiti a. Donk, pou jistifikatif la, nou gen anpil jistifikatif ke nou ka itilize paske nou konnen peyi nou an nan yon sitiyasyon ki difisil. Donk, si w gen yon sitiyasyon ki te rive w, ki mande ke frè w ap fè ti frè w oubyen ti sè w la antre, ou ka tou pwofite di l. Mwen menm nan ka pa m, an di konsa, ti Jan, ti Jan e ti frè m n ap viv lontan, m isit Brezil depi kèk tan, donk, ti Jan manke m, donk m pa ka kite ti Jan dèyè a, e akoz de ensekirite ki dèyè a tou, donk fòk ti Jan vin jwenn mwen, fòk mwen reyini a ti Jan, donk ou ka mete tout sa w vle, tout jistifikatif ke w vle pou pati sa. Chak ka gen, chak moun gen ka pa yo, donk ou ka mete jistifikatif pa w. La, ou pral anekse dokiman ki gen rapò a ti Jan. Nan ka pa m, ki se frè m m ap antre, w ap mete nan ka pa w, se dokiman ki gen rapò avèk moun ke w ap antre a. Donk, paspò, premye dokiman an, dokiman de viagem válido, se paspò ke l ap ye. Certidão de nascimento, ki se ak de nesans moun nan, w ap mete l la, oubyen si moun nan gen sètidon konsilè, w ap mete l la tou. Certidão de antecedentes criminais, sa se kazye jidisyè. Donk, kòm e an Ayiti nou ye, nou konn kote pou n fè kazye jidisyè, n ap mete kazye jidisyè la la. Nan ka ke ou pa ta gen posiblite pou jwenn kazye jidisyè la, gon deklarasyon, gon fòmilè ke yo mete pou fè yon deklarasyon, ou ka ranpli l, nan ka sa ou pral mete l nan pati sa ki la sou fòmilè ke w ranpli, w ap mete l nan pati sa ke m seleksyone a la. Donk, certidão de nascimento ankò, w ap reposte menm, pa egzanp, nan ka ke Ti Jan ki se frè m, donk, m ka reposte menm dokiman Ti Jan an ki montre ke Ti Jan se frè m, kote nan ak de nesans mwen. Nou gen menm manman, menm papa, donk w ap reposte l la. Pa egzanp, ann di konsa ke si w te poste pa Ti Jan an la, w ap poste pa w la anba, ou menm ou ka reposte pa Ti Jan, piske non, nan premye pati pa w la, ou te poste ak de nesans ou. Donk, y ap wè ke ou gen menm manman a menm papa avèk Ti Jan. Donk, tout dokiman yo, n ap poste yo. Donk, certidão de nascimento, casamento, nan ka moun ki marye, se ak de maryaj, wè sa m di w la. Si w ap poste ak de maryaj la, se pou pwouve ke ou marye avèk moun nan, ou gen yon lyen, bagay sa yo, w ap poste l. União estável, se pou ka moun ki nan plasaj. Donk, fòk ou gen yon dokiman ki pwouve ke moun nan nan plasaj, ou nan plasaj a moun nan pou poste l. Donk, tout fòmilè ki la yo, pou m rezime, se pa, sa pral depann de ka pa w la w ap poste dokiman yo. Donk, dokiman ki gen a wè avè ka pa w la, w ap poste yo, men sa ki gen a wè a pa, ki pa gen pou wè a sa, ou pa bezwen poste. Pa egzanp, m ap antre frè m, m pa gen rapò avèk ak de maryaj, donk, m pa bezwen poste ak de maryaj. Donk, nou konprann. Donk, n ap sovgade, donk, nou wè m pa ka sovgade, piske enfòmasyon sa yo, yo enpòtan, donk, ann just ajoute l pou n ka sovgade enfòmasyon sa. Donk, Chwazi youn, de dòl. Egzanp, m chwazi youn, m pran. Ok. Local de travail, ann di konsa ke escort la. Jis yon enfòmasyon, paske enfòmasyon sa yo, li obligatwa pou sistèm nan fonksyone, donk ou ka mete nenpòt enfòmasyon, jan m di nou, yo p ap pran sa an konsiderasyon. Justificatif, se yon tèks w ap ekri la. Donk, li ban m posiblite pou m sovgade l. Donk, m gentan fin ranpli tout enfòmasyon m yo. Kounye a, nan pati 4 la, se verifikasyon. Donk, jan n ap gade a la, pou ti bagay ble, vè sa, li vle di ke ou ranpli tout enfòmasyon ke ou te gen pou ranpli pou imigran an. Pou rekerante mwen an, gen kèk enfòmasyon ki pèsonèl, ki opsyonèl ke mwen pa ranpli. Donk, li pa yon pwoblèm pou m ta fè solisitasyon. Donk, m ka just klike declaro ke tout enfòmasyon sa yo ke m bay yo, yo verite, donk m ka pwouve yo, donk devan lalwa, m ap just klike sou sa, epi fè salva, epi pwosesis la prale. Donk, nan ka ke m te di nou an la, pa egzanp, si gen yon enfòmasyon ki ta obligatwa ke w pa ta ranpli, l ap wouj. E lè w al klike sou ti pwen sa, li p ap kite w klike sou li. L ap retounen sou paj sa. Donk, kòm se yon pwosesis ke m ap montre nou, osito ke m klike, m fè salva, li prale, l ap ban m posiblite pou m voye solisitasyon. Donk, si m fè salva, epi m ka klike sou envia, m ap voye pou solisitasyon. Donk, kòm se yon ka fiktif, m pa bezwen voye l. Donk, asire w ke w mete tout enfòmasyon yo byen anvan ke ou voye solisitasyon an ale. Donk, se tout sa m te gen pou nou jodi a. Donk, mèsi. Donk, n a wè nan yon lòt videyo ankò.